Genyen plant, lè ou malad ou kapab pran l pou fè remèd avè l pou bwè. Pa egzanp, ou kapab fè yon te ansanm avè l, ou bwè, ou geri. Men genyen kèk lòt plant tou, se lekontrè. Pami tout plant sa yo ki genyen nan mond lan, genyen 10 plant ki anpwazone. Fò n fè trè atansyon. M swete w rete nan videyo a jiska lafen pou w kapab dekouvri 10 plant ki anpwazone sa yo, se danje yo ye pou moun k ap viv. Enstale w byen nan videyo a pou al dekouvri 10 plant sa yo ki anpwazone. Nimewo 10, Le pwa wouj. Pwa wouj sa, si w konn ale nan zòn an pwovens ou kapab konn wè pwa wouj e nwa sa leve nan raje. An Ayiti vodouyizan yo itilize l pou fè yon enstriman ki rele tchatcha pou yo kapab jwe vodou ansanm avè l, li bay bèl mizik. Men an End yo itilize l pou fè bèl kolye, pou fè goumèt pou met nan men oubyen pou fè chèn pou mete nan kou. Si toutfwa w pa t konnen pwa wouj sa gen yon pwazon ki trè danje ladan l kote li kapab tiye yon moun byen rapid si toutfwa ou ta arive avale yon grenn. Fè trè atansyon ansanm avèk grenn ki rele pwa wouj sa e pa kite timoun ki leve an pwovens yo jwe ansanm avè l, pafwa yo konn arive avale yon grenn oubyen yon grenn konn antre nan zòrèy yo, se lopital granmoun yo konn al depanse anpil kòb pou yo retire l. Se yon ti grenn ki trè di e ki anpwazone ki trè danje. Nimewo 9. Lorye woz. Lorye woz sa se yon plant ki prèske pouse nan tout raje e moun konn itilize l pou yo fè bèl pou plante devan pòt kay lè y ap resevwa yon moun pou moun ka wè kay la gen bèl flè ladan l. Lorye woz sa se yon plant ki trè vyolan, ki gen yon pwazon ki trè eksitan. Chyen avèk chat konn arive manje plant sa yo konn arive mouri san ke ou pa konnen kisa k tiye yo. Pou moun ki renmen pran branch bwa nan raje pou fè lafimen pou kouri dèyè marengwen, e daprè sa kèk doktè eksplike, pye bwa sa ou pa kapab fè lafimen ansanm avè l, Paske lafimen an sèvi yon danje pou sistèm nève a. Nimewo 8, Liv komen. Liv komen sa depi nan epòk de la pyè taye nan preyistwa, ansyen moun yo konn itilize plant sa pou yo met nan pwent flèch pou kapab anpwazone moun a chak fwa yo pike yon moun ansanm avèk yon flèch. Se yon plant ki trè danje e mòtèl e plant sa toujou egziste nan forè yo an Ewop. Gèrye yo oubyen moun ki ap fè gè yo toujou itilize plant sa pou yo kapab mete nan pwent flèch pou yo anpwazone ènmi yo lè y ap fè gè. Nimewo 7, Lasige tachte ou grand sige. Lasige tachte sa se yon plant ki fè istwa e ki make tout yon epòk, met zòrèy ou alekout pou kapab konprann ki dega plant sa te fè alepòk. Lè w rive nan klas tèminal, pwofesè yo konn toujou ap pale w de 3 gran filozòf ki se Aristòt, Platon epi filozòf grèk la ki se Sokrat. Sokrat li menm si w pa t konn kijan l te mouri ebyen plant sa ki rele sige tachte a se avè l yo te prepare yon pwazon pou misye ki fè l te pèdi lavi l. W ap toujou jwenn plant sa sòsyè yo itilize l oubyen malfektè yo nan bon kreyòl pou yo fè maji e lè yo bèzwen tiye moun. Evite plant sa, evite pran plant sa pou n fè te pou moun ki pa t konnen lè moun preskri yo yon remèd pou y al fè pou yo geri. Sispann pran plant nou pa konnen pou nou fè te ansanm avè l, plant sa gen yon pwazon ki trè vyolan, kote li kapab arive bloke kè w epi fè w gen pwoblèm respiratwa epi li fè zye w tounen lanvè jiskaske ou pèdi lavi w. Nimewo 6, Le Brugmansia. Brugmansia se yon plant anpil sòsyè itilize l pou yo kapab fè maji, pou yo fè moun malfezan, e daprè kèk kwayans tradisyonèl, plant sa konn arive fè moun malfezan si toutfwa ou ta rive derespekte l. Plant sa kiltive depi dè milenè e yo konn menm arive itilize plant sa pou yo fè dwòg. Nimewo 5, Lèzakoni. Lèzakoni, jan nou gade l la nou kapab wè l gen resanblans yon ti papiyon, ebyen se konsa plant sa fwajil. Daprè sa yo eksplike, 1 gram oubyen 3 gram rasin li ka pwovoke anpil pwazon, 1 gram a 3 gram rasin kont pou tiye 5 moun nan kèlke segonn. Plant sa gen yon pwazon ladann ki tèlman vyolan yo ba l yon ti non gate la reine des poisons. Si toutfwa nou ta rive kwaze plant sa nan jaden nou, rache l jete l paske se yon pwoblèm li ye pou anviwònman an. Nimewo 4, Eupatoire rugueuse. Plant sa pouse nan sòl rich a lès nan peyi Kanada. Avan yo te vin dekouvri plant sa se yon pwazon li ye, li te gentan tiye anpil moun nan peyi Kanada e li pwovoke yon maladi ki rele lèt. O diznevyèm syèk, plant sa te tiye anpil moun. Yo te konn ap itilize l men yo pa t konn si l te gen pwazon ladan l. E plant sa tiye anpil bèt tankou bourik, kochon, kabrit, cheval e avèk mouton. E yo fè m konnen plant sa depi l leve akote yon lòt plant li gen tout chans pou l tiye lòt plant ki leve bò kote l la. Nimewo 3, La noix de muscade. La noix de muscade la pa tèlman gen yon pwazon ki vyolan ladan l, men tout pwazon rele pwazon, efè li kapab fè nan ou menm, sè ke lè ou pran l, li kapab ba w konstipasyon, li kapab ba w twoub mantal epi twoub memwa, e li kapab pwovoke lòt maladi nan kò w. Nimewo 2, Belladone. Si ou bliye non l ou kapab rele l èb anpwazone, oubyen w rele l cerise du diable, oubyen w rele l plant mòtèl. Se tout non sa yo ba li l tèlman li danje. Plant sa se yon plant mòtèl e li gen yon pwazon ladan l ki tèlman danje. Plant sa, jiskaprezan, w ap jwenn moun ki itilize maji nwa yo toujou itilize plant sa pou yo fè maji. Jan w wè l tankou se yon ti boul nwa, gen moun ki konn itilize plant sa pou yo met pwazon pou moun, E depi plant sa pouse nan yon jaden, pa gen okenn lòt plant k ap pouse nan jaden an, l ap tiye tout lòt plant yo pou l pran plas la. Se yon plant ki trè jalouz e rasis, se pou rezon sa li tiye tout plant ki pouse bò kote l, li gen yon kalite pwazon egzajere e li pa vle okenn lòt plant pouse bò kote l, kote l leve se sèl li menm ki pou ki ret la. Nimewo 1, Arctaepa chipoda. Arctaepa chipoda se konsa l rele an espanyòl. Plant sa gen yon kalite pwazon ladan l ki tèlman egzajere e yo menm rakonte gen yon moun ki t ap eseye pase bò yon touf raje, li jwenn plant sa li arive manyen l epi li met men l nan bouch li, lè l rive lakay li, li mouri. Yo rele plant sa yo plant kanivò, plant kanivò sa yo se sèl ensèk ki gen dwa poze sou yo e poutan moun pa ka afwonte yo. Nan mwa mas ki sot pase la a, gen yon moun k ap pwonmennen bò yon raje, ki wè yon plant, m pa konn si se goute l al goute l pou wè ki gou l genyen, li tire lang li, li eseye tape lang li nan plant lan, m pa bezwen di w sa ki rive moun nan, ou gran timoun ou gen lespri. Se toule 10 plant sa yo ke m te kapab pote pou w sou chanèl Deblozay TV a ki trè danje, e si toutfwa w ta rankontre yon plant konsa nan raje, pa pase bò kote l e pa pran l pou pote l lakay la, paske se yon danje li ye pou anviwònman an. E wa va di m nan espas ki anba nan kòmantè a pami 10 plant sa yo ke m sot site non yo la kiyès ki pi danje. E si w potko abone ansanm avèk chanèl Deblozay TV a, fè sa pou mwen paske m gen anpil bèl videyo ke m ap pote pou nou. Randevou klase sou menm chanèl la ki se Deblozay TV. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.